Deja depi lè m te wè w la, m tou aksepte Jezi. Ou serye? Non, m pa serye. Paske m wè si w aksepte Jezi l ap bon pou ou, bon ti gason tankou w, w ap preche levanjil, anonse bòn nouvèl la, s on bon bagay. Ou kwè mwen? Wi. Epi tou, sèl levanjil la ou ka ban mwen? Ou pa ka ban mwen yon lòt bagay ankò? Sèl li menm m ka ba ou, paske se li k ap bon pou ou. San li menm, tout sa w fè enposib. Èske Jezi di se sèl levanjil la menm pou bay? Paske se sèl li m gen pou m ba ou. Se sèl li menm? Wi. Men se pa sa Jezi di vrèman non. Sa l di? Jezi di, si w gon pen, kase l bay frè w la, bay sè w la. M konnen sa, èske w wè m gen pen la? Non, men ou ka fè pen an. M ka fè pen an? Wi. Men fòk mwen gen lajan pou m fè l. Fòk gen lajan? Wi. Se ou k ap fè lajan. M konnen sa. M espere yon jou ou pase bò lakay mwen, m ka jwenn yon bagay ba ou. Ok, pa gen pwoblèm. M espere ke lè m pase an, m ap jwenn yon bagay lakay ou. Sa m ba ou a pi enpòtan wi ke sa w mande m. Ouf! Lavi! Ou wè lavi sa a? Bèl timoun ou an. Bagay nòmal. Ooh Jezi. Epi si w pa ka tande, m ap oblije mete w deyò. M ap chèche yon ti mennaj pou ou kanmenm. Kisa? Yon ti mennaj pou ou. Sa w di? W ap chèche mennaj pou mwen? Good. Bon. Kouzen m di konsa l ap chèche yon mennaj pou mwen. M pa di l m bezwen mennaj. Menm ke m konnen vre, yon jou, gen yon jou kanmenm m ap gen mennaj la, men m pa ka kouri twò cho konsa, oh, m ap chèche yon ti mennaj pou ou, tou cho, tou bouke, bagay sa yo. M pa konn si se moun ki konn bay moun mennaj non. M konn se Bondye ki pou ba w yon bon moun. Oh, m ap chèche yon ti mennaj pou ou, yon ti sesi, sela. Li gentan vini, gentan gen zanmi, ap pati pou pran lari, antre byen ta, menm leve li p ap leve nan kabann li bonè. M pa konn sa pou m fè avè l non. Anèt! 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 Oh! M wè w ap chèche m. Sèlman, moun ki touye m yo nan zòn nan yo ye wi. Mwen menm se nan tèt di m ki fè m la. Sèl sa m ka di w, bay sa vag. Paske s on moun m renmen anpil ou ye. M pa ta renmen w pase menm jan ansanm avè m. Oke? Oh. Bon, sa m ta fè la? Tèlman te di konsa moun ki touye l yo, yo nan zòn nan. M te raple m de kontan yon demwazèl, li te di m konsa m pa menm ase menm pou m bay manbo a. M ta renmen konn manbo sa wi. M ta renmen konn ti manbo sa. Bon, mwen menm, yo voye m rele m an Afrik. Mwen, e Dyab la voye rele m ann Afrik. Li voye m vin ranpli yon misyon. E mwen menm m prèske fin ranpli misyon mwen, m pa ka jwenn dyab la. Manbo, m pa ka wè manbo. M pa ka jwenn dyab. Èske se pou kont mwen yo lage m nan konba a? Pou kont mwen? Chè gade m p ap kapab. Kite m fè yon ti chita. M pale a tèt mwen. Paske mwen ni manbo, ni dyab m pa wè. M konn sa m ap fè wi. L ap pale m de mennaj yon bò, epi l di m yon manbo ankò. Adje, konnen l pa konn sa manbo sa ka fè l wi. Si l te konnen sa manbo sa te fè Djina, menm pale l pa t ap pale a manbo a menm. Epi li wè se manbo a l renmen. Antouka, m ap pale l depi l pa tande, li p ap bon konsa non. Fò l oblije bay sa vag, li nan manbo plis l ap chache yon ti mennaj mwen, l ap gaspiye kòb li nan lari a. Si l te konn sa manbo sa te fè Djina. Sè m nan di m bay vag vre, men m poko kwè m ka bay vag non. M kwè li di m bay vag, men si pou konvèti, si pou konvèti, m poko kwè m ka konvèti. Paske fò m konn moun ki touye sè m yo. M deja pa menm, m pa gen manman, m pa gen papa, se li menm ki tout mwen. Jan l te bon pou mwen. Malerezman yo di m bay vag, m poko kwè m ka bay vag non. Si pou m konvèti, m ap konvèti men jan mwen la m poko ka bay vag. Antouka kouzin m li ye, men nenpòt ti bagay m ta tande de li m ap mete l deyò. Paske ou pa ka sipoze gen tèt di konsa. Nenpòt ti bagay m tande de li m ap mete l deyò. Kè m ap byen fè m mal pou li, men se li menm k ap mete sa, li menm k ap koz. Wi, li menm k ap koz sa wi. Ou pa ka sipoze gen tèt di ankò, ou nan manbo, ou nan chen, ou nan chat. Non, sa pa ladan. Ou pa ta sipoze konsa. Jenn gason yo apèn vin nan yon zòn, ou pa menm konn zòn nan menm. Sa w wè e pou al chèche, chèche mennaj pou kouzin ou, epi renmen avèk manbo. Tèlman zòn sa te fasil. Fò nou fè kichòy pou zòn nan wi, paske sa pran defwa zòn sa nèt nèt wi. Se kòmsi e otorite pa l, li vle pran tèritwa pa l li menm. Satan sa a menm. Bon, m pa gon ti zanmi nan zòn nan non. Genlè bon m fon ti mache, petèt m a jwenn yon ti zanmi. Genlè bon m fon ti mache. Petèt m ta jwenn yon ti zanmi, m ta fè ti blag. Adje! Kote m te ye a m te bon mwen menm. Dyab la rele m pou m vin ranpli misyon. E m gon demwazèl k ap bat kò l, mwen m anvi bwè son. Si l ap kontinye ap bat kò l, mwen m ap bwè son. Paske mwen m deja nève deja, m pa wè okenn manbo, m pa wè okenn dyab. Manbo sa m wè l ap pran pòz li, li gen pitit, e li menm li konnen m ka manje tou. Dayè konn tout pouvwa m genyen. Ni pitit li, ni manbo. E mwen menm si manbo sa pa vin reprann plas li, mwen m ap manje ni li menm ni pitit li. Dat m la, m poko fè anyen, m poko manje anyen. O Jezi, a vle di m kwaze ak ti patnè a, m wè l pa fè m anyen. M byen kontan paske premye fwa lè m te kwaze avè l, m te voye l nan bi atè pou l al mennen fanm nan bouch a m. O Jezi, pa m te pale avèk sè Djina wi, pou levanjil la, men m pako janm wè l. Si m ta kwaze avè l, m ta di l sa, men fè m kwaze avè l, si m mèt lakay li m ta ale, m ta di l sa. Epi m bezwen ti zanmi nan zòn nan tou. Ooh! Gade yon solèy mezanmi, solèy la rete l cho. Epi m pa janm wè frè Dave ankò. Depi zòn nan ap mezanmi gade yon vye zòn. E sèl Jezi ki ka chanje zòn sa wi. M pa janm wè frè Dave. Depi lè m fin kwaze a sè Rose la m pa wè l. Oh oh! Kay la plen malfektè ladan, pakèt je pa t konn wè. Yo tout ladan. Ah! M pa ka konprann zòn sa menm non. Men ankò, kouzen m nan sot lotbò, li vin lakay la, li vle fè m kite Jezi. Epi si l wè sa, depi l pa aranje l byen, m ap oblije mete l deyò. En en. Y ap vin fè m pèdi Jezi m nan non. Sa pa ladan. Avandyè m kwaze yon ti demwazèl, m t ap bay kèk konsèy. Men m pa t konnen si l te tande paske M t ap bay kèk konsèy, m te di pou l al fè tèl bagay, li di l pral fè. Men si m ta kwaze avè l, nou ta zanmi, li ta ban m nimewo telefòn li, nou ta pale plis, m ta bay konsèy toujou pou l pa fè sa l pral fè a, E fè m ta kwaze avè l non, pou m te mande sa l te di l ta pral fè a, èske l ap fè l. La bon fon ti kanpe la, solèy sa twò cho. Oh, gad yon solèy mezanmi. M pa janm wè frè Dave depi lè m fin kwaze a sè Woz anba a, m pa janm wè l. Epi kouzen m nan ankò, sèl pwoblèm l ap bay. M pa konprann yo menm non. Yon solèy nan kò moun. Jezi, si w pa di yon mo nan bagay sa a, bagay sa a p ap bon pou nou non, l p ap fè nou byen menm. Yon vye peyi toubabou, ti solèy, epi pakèt malfektè, tout sa yo nan kò nèt wi. Jezi fò w di yon bagay nan sa. Lè fini ankò sè Woz ap chèche ti frè l la li pa janm wè l. Anpil bagay wi. Bon kot peyi sa prale? Ki bò peyi sa prale? Pa janm wè frè Dave. Kounye a m pa konn si sè Woz jwenn ti frè l la m pa konnen. E m pa janm kwaze l. Ou wè koze? Ooh! Sa m ta fè la? Genlè bon m al achte yon bagay la. Kisa demwazèl la te di m la? Oh, fò m veye. M pa menm ase pou, m pa menm ase menm pou manbo a. Epi gran sè m nan te di m konsa, oh, te gon vwayen moun la, mechan la. Eh! M pa konn, genlè m pa konn sa m fè non. Mezanmi! Oh! Se pa demwazèl sa ki t ap chèche gran sè l la? Ti cheri m pale w. M byen o. Trè byen, ou fè? Ou te jwenn sè w la, m paske m sonje ou t ap mande yon moun pou yon moun konsa. Ou te jwenn li? Non. Sa k pase? Bon, m bay sa vag. Ou bay sa vag kounye a, bon. Ou jwenn yon rezilta oubyen ki fè w bay sa vag? Wi. Sa m ta fè la? M konn sa m pral fè. Ah, m bay sa vag. Kòman ou bay sa vag la? M bay sa vag. Ou jwenn yon bagay nan zòn nan oubyen ki fè w bay sa vag? Wi. Kisa w jwenn konsa? Bon, pandan m t ap fè yon tou kouche epi nan revelasyon m tande sè m nan te di m konsa, moun ki te touye l yo, yo nan zòn nan pou m fè atansyon. Sa vle di gran sè w la mouri l mouri? Wi. Ah! Tèt chaje wi. E ou menm kisa w deside fè nan ka sa piske w tande gran sè w la di moun ki te touye l yo nan zòn nan? O Bondye, pou m wè jan zòn sa ye, pou m wè sa k rive m avandyè la, m pa ta renmen pou l ta rive tifi sa. Paske mwen manman m voye m al achte yon bagay deyò a, yon ti gason ap pale avè m, m voye l anlè m te atrap li, m kay manbo. Manbo a di m al chache nèg pou li, pou l ka lage m. Men kounya, m kay manman m. M pa ta renmen pou sa rive tifi a menm. Men, fè m ta kwaze avè l ankò, m ta mande sa l al fè a, èske l fè l. Paske m pa ta renmen pou sa rive l, paske timoun menm jan avè m li ye. M pa ka konn laj li tou, paske m pa konn ki laj li gen. Men si m ta kwaze avè l, m ta mande nimewo telefòn li, m ta pale avè l, pou jan m konnen zòn sa yo. Men, si m ta kwaze avè l pi devan, m ta pale avè l, m ta mande nimewo telefòn li. Ok. Sa nan bon Jezi. Wi, kisa ou deside fè? Paske sè w la di moun ki te touye l yo nan zòn nan yo ye. Ou pa ta vle bay Jezi lavi w? Ah, m poko. Men sa k fè w poko? Paske yon sè m te renmen anpil, m poko ka bay Jezi lavi m. Men poukisa? Men w konnen Jezi ka fè tout bagay pou w si w te remèt tout dosye sa yo nan men Jezi. M konnen l ka fè l pou mwen se vre men bon, paske se sa m te renmen l anpil. M konnen w ap renmen l, se sè w li ye. Men Jezi li deja mouri li menm. Men ou menm ou gen vi devan w toujou. Sa m ta fè la menm? Ok, m konn sa m pral fè. Manbo a ap bay dezòd, mwen m pral atake pitit manbo a fò. Fòk mwen atake pitit manbo a. M pral montre yo kiyès mwen ye, M pral montre w pouvwa ke m genyen. Bon m fè w ti pale de sè m nan. Pale m de li. Bon, sè sa, se li menm m te renmen anpil, li menm ki te tout mwen. Kounya, li te gen kòb, kounya li voye m kot sè m, li voye m kot matant mwen an. Epi, pandan m al kot matant mwen an, vini vini, m tande nouvèl manman m pran. Oh, ke li mouri. M konnen l pa fò byen vre men si w te bay Jezi lavi w, si w te lage dosye nan men Jezi, ou panse Jezi t ap fè anpil bagay pou ou? Li t ap fè plis ke sa ou anvi fè a? Bon. Bon, ou ka bay Jezi lavi m, bon, se sa rele m, bon, m te renmen l anpil. M konnen w ap renmen l, se sè w li ye. Men Jezi, moun nan deja mouri, men ou gen vi devan w toujou. M konnen l deja mouri, men se yon sè m te renmen anpil. Pouvwa ke m genyen. Pouvwa ke m genyen. Pou manbo sa. E pitit li a ladann pou li anvan. Pou m trase yon egzanp. Pou m trase yon egzanp sou pitit li a anvan. Pou m demontre kiyès mwen ye. Aprè sa m pral brè san tout kote m jwenn. Pa gen okenn pitye pou okenn moun. Paske yo fè m fache twòp. M pa gen okenn pitye pou okenn moun. Ban m fè yon ti pale w de zòn sa. Ou di konsa ke ou poko ap bay Jezi lavi w, bagay sa yo, ou poko bay. Ou wè zòn sa, m te gen yon ti sè m ladan. Zòn sa vann ou, li pa ba w papye. M gen yon ti sè m te konn ap pale, l pa soti, lè l ap soti pou l fè m konnen, nan soti konsa. Kounye a la m vin ap chèche l m pa janm jwenn li. Se priyè, se Jezi ki ban mwen l. Lè m vin resi jwenn li, l ap esplike m, li di m se yon jennonm li te kwaze, bagay sa yo, li voye l anlè konsa, epi kon l gade l wè se kay yon manbo li ye. Lè fini ankò, m gen yon zan, li te gen yon zanmi l ankò, lè vin kwaze zanmi an. M pa t janm wè l, lè m vin kwaze zanmi an, li vin di m e menm bagay la ankò, manbo a mete l pou l fè misyon, bagay sa yo, li pa t vle bay Jezi. Men Jezi te pran l, li retire l kay manbo a, kounye a m kwè li konvèti. Kèt mesye. Aprè la m kwaze menm demwazèl m kwaze dènye fwa menm. Demwazèl sa fò m kwaze avè l kanmenm. M te kwaze avè l yon premye fwa deja epi aprè m kwaze ansanm avè l. Kèt. E jan m wè la, ta sanble li byen enterese. Sa m ta dwe fè la? Kòm l ap pale m, l ap pale m de, l ap pale m de levanjil, ta sanble m ap antre legliz pou li wi. Kanmenm fò m gen fanm sa mesye. Aprè m ap manyen ti cheve l, l ap fè kapris. E m te wè manzè byen sou sa wi mesye. Antouka, m konnen, m konnen kanmenm, kanmenm m ap pèsiste manzè epi pou m gen fanm nan. Si se legliz pou m antre pou li, m ap antre legliz pou fanm nan. Lè fini ankò, m gen yon sè m ankò. Yon sè nan levanjil parèy mwen. Li gen yon ti frè l ankò. L ap pale l, li pa janm, men kounye a l ap chèche ti frè a, li pa janm jwenn li. Kounye a la m pa konn si li jwenn li non paske m pa janm wè l pou m konnen si l jwenn ti frè a, si l pa jwenn li. Men ou menm, m panse l t ap pi bon pou ou wi pou te bay Jezi lavi. Paske zòn sa a ou wè la, li plen manbo, plen malfektè ladan l. Zòn sa a pa jwe menm non. Ou tande sa m di w la? Si w te bay Jezi lavi w, li t ap fè w pi byen. An pasan mesye, m te kwaze yon patnè. Patnè a te di m li gon yon nèg. Nèg sa tèlman gen kòb, li bezwen boule kòb yo. M bezwen kwaze ansanm avèk misye pou n al chèche konn kot nèg la ye epi pou n boule kòb yo paske m pa kanpe sou anyen nan moman sa yo mesye. Ti jèn pa ka fonksyone men. Kanmenm, kanmenm, kanmenm fò m chèche nèg la wi men. Ou pa ka rete konsa ou pa gen anyen nan men w. Shit man. Antouka, m ap tann misye, nenpòt lè m kwaze avèk misye pou m ka fè sa m gen pou m fè a epi pou m jere sa. Paske m pa ka ret konsa non men. Ah, demwazèl m pa gen tan. Ou pa gen tan? Adye. Sa l ap di m nan li bon vre. Ah, konn tèt mwen cho. Ban m tann pito. M wè sa l ap di m nan se yon bon bagay li di m. Men, tèt mwen cho genlè ban m fè ti poze. Pou m konn sa m ap fè. M swete Bondye a fè kichòy pou ou, paske m wè ou inosan anpil. Ke Bondye fè kichòy pou ou. Kounye a la, pou gran sè l la fin mouri, pou l di konsa l poko ap bay Jezi lavi l. Tandiske moun nan mouri, bay menm ke m konnen vre lèzòm ka fè nanm li ap pase mizè, men kò a deja pouri, moun nan deja mouri, l mouri nèt. Ou gen vi devan w toujou, oh non, m poko ap bay Jezi lavi m. Antouka Jezi va fè l gras. Kounye a la ban m fouti met tèt mwen deyò. Fò m al jwenn frè Dave. Paske depi lè m fin esplike sa kouzen m nan ap fè a, m pa janm wè l. Paske si l pa poze m ap mete l deyò nan kay la wi. M ap mete l deyò fò l poze. Antouka m ap swiv li toujou, m p ap kite l fè m pèdi Bondye, fè m pèdi gras mwen non. Si e li k pa ka la, l ap oblije pa la.